Kijan yon moun ka fè di m ke li konn kijan pou fè yon bon manje ayisyen, men li pa konn kijan pou fè yon bon epis ayisyen? Alòske tout maji a soti nan epis la. Byen ke epis yo konn varye an fonksyon de kisa w ap fè, si w ap fè diri oubyen si w ap fè vyann, marinad yo p ap janm menm jan. Men m panse ke gen eleman ki sipoze rete eleman prensipal yo. N ap pale de pwawo, pèsi, ten, jiròf, epi manman koze a ki se lay. Apre, tout rès yo ap mete yo se detay. Ou ka mete magi, ji sitwon, epi ou ka mete yon ti jenjanm tou. Mete piman si toutfwa w manje piman, si toutfwa sa w ap fè a sipoze gen piman tou. Tout sa yo se ou k ap gade si w vle, si w pa vle. Apre ou mete tout bagay nan yon blender, epi pa bliye ajoute ti lwil la de fason aske epis la ka blend. Epi tout bagay sanse fini ase senp, pa gen anyen.